Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wetia Fans. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Videyo jodi a, nou deja wè tit lan, se pi gwo opòtinite Ayisyen jwenn nan Brezil ke tout lòt gran peyi yo pa ofri Ayisyen fasil. Ok mes amours, avan mwen kòmanse videyo a, mwen pran yon ti tan pou m kapab remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou kanal Wetia Fans ki pako abòne, ou kapab fè sa kounya, ou p ap regrèt. Sou kanal Wetia Fans gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede w anpil anpil. Pa neglije ou menm ki bezwen aprann koud, vizite chanèl Wetia Fans nan epi li kapab ede w anpil anpil pou lè w antre Brezil pou kapab travay fasil. Rete pou 1 3 mes amours, m ap retounen aprè yon ti moman. Ok mes amours, mwen retounen back pou m kapab kontinye videyo a pou nou. M ap mande nou silvouplè gade videyo a depi nan kòmansman pou jis li fini. Premye opòtinite ke Brezil ofri Ayisyen ke lòt peyi pa ofri l. Depi ou rive nan peyi Brezil, premyè jou ou rive a, ou gen sèlman yon CPF nan men w, ou kapab mache tout zòn nan. Ou ka mache tout zòn nan e anplis ou ka menm al vizite yon lòt vil avèk sèlman CPF ou. Sa vle di se gwo opòtinite Brezil ofri w. Lè ou rive nan Brezil, ou pa gen okenn pè pou sòti, ou ka ale nan mèlkado, ou ka ale legliz nòmal, ou ka nan lari an avèk sèlman CPF ou, ou p ap gen okenn pwoblèm. Sa se premye opòtinite an. Ok mes amours, nou kapab byen tande kòman mwen kapab esplike nou. E anpil nan nou menm k ap viv Brezil, nou kapab wè sa m ap di a ki se yon reyalite. Depi w rive nan tè Brezil lan, ou gen yon CPF nan men w, epi ou legal, m ka di sa, ou legal, ou pa gen pwoblèm pou mache nan lari an, ou pa gen pwoblèm pou al vizite yon lòt vil, ou pa gen pwoblèm pou nan peyi a alèz. Yo p ap ba w pwoblèm, lapolis p ap arete w avèk sèlman CPF ou genyen. Ok mes amours. Dezyèm pi gwo opòtinite Ayisyen genyen nan Brezil, ou rive Brezil jodi, nan semèn nan ou pran yon randevou pou federal pou al depoze pou rezidans. Sou 3 mwa ou gen rezidans nan Brezil. Sa se dezyèm gwo opòtinite ke Brezil ofri Ayisyen alèz alèz. Li pa ba nou pwoblèm pou nou viv nan peyi an. Nou alèz egal pou nou kapab viv nan peyi Brezil. Se poutèt sa mwen renmen Brezil anpil paske li pran ka Ayisyen yo, li ede Ayisyen yo. Depi yo sot Ayiti, yo vin Brezil, ou pa gen a pè paske ou legal. Premyèman, ou gen CPF, dezyèmman, ou p ap fè 3 mwa nan Brezil san ou pa gen rezidans. Yon moun ka sot Ayiti li vin Brezil, li depoze pou rezidans, li fin jwenn rezidans lan, epi li retounen touswit aprè 3 mwa, li al wè yon fanmi li Ayiti, oubyen madanm li, pitit li, li al wè Ayiti. Sa se dezyèm pi gwo opòtinite ofri Ayisyen yo. Ok mes amours, lè ou rive Brezil ou pran randevou pou federal, lè w ale federal w al depoze pou rezidans, epi lè w sot federal ou gen opòtinite pou kapab ouvri kanè travay ou. Gen kote ki pa fonksyone menm jan, paske si ou pa gen pwotokòl aprè ou sot depoze rezidans lan, li difisil pou travay, men gen kote san ou pako gen pwotokòl nan Brezil, ou kapab travay. Menm ke ou poko depoze pou rezidans, ou ka travay. Gen lòt peyi ki pa ofri sa. Gen lòt peyi, lè ou rive nan peyi a, avan pou travay, ou pran yon ti tan. E anplis, pou w jwenn rezidans nan peyi sa, 15 an, 20 tan nan peyi a, ou pa ka jwenn rezidans. Enben Brezil pa konsa. Brezil depi w rive nan peyi an, 3 mwa pi piti ou gen rezidans nan men w, ou ka ale Ayiti jan w vle pou ale wè fanmi w. Sa k fè anpil moun pa renmen rete Brezil, se pa poutèt yo pa gen papye nan men yo. Men, ou konnen salè minimòm nan trè piti, se poutèt sa anpil Ayisyen yo p ap rete an. Men, se pa poutèt papye yo pa genyen, se pa poutèt travay yo p ap travay. Gen anpil ki p ap travay vrèman, men gen anpil ki ale, se travay yo kite. Sa vle di salè minimòm nan pa ofri Ayisyen yo pou kapab reponn ak bezwen yo, e sa k fè yo pa rete, yo ale. Men yo pa gen pwoblèm pou papye, yo pa gen pwoblèm pou rezidans, depi w rive nan peyi a. Selon vil ou ye, w ap travay alèz fasil, men se kòb la ki pa reponn avèk bezwen yo. Ok mes amours. Twazyèm opòtinite ke Brezil ofri Ayisyen, lòt peyi pa ofri, se depi w ap travay Brezil, ou gen tout kapasite pou kapab antre fanmi w Brezil. Trè senp, vrèman fasil. Depi w ap travay Brezil, ou konnen kisa w ap fè, lè w travay ou konn kòman pou sere ti sa yo ba ou an, kòman pou w pataje ladan. Ou konnen lè w fin touche kòb lan, gen kay pou peye, gen anpil èd ki sou ti kòb sa ki nan men w lan. Men depi ou konnen kisa w ap fè, w ap touche yon bon ti kòb, ebyen ou kapab antre fanmi w Brezil nan mwens ke 4 an ou Brezil. Lòt peyi yo pa ofri sa. Ou ka fè anpil tan nan peyi a, ou pa ka al wè yon fanmi w Ayiti, ou pa gen rezidans. Dezyèmman, ou difisil pou antre fanmi sa. Se sou rezidans moun sa ye, li ka fè nenpòt 20 tan ap viv Ayiti li pa ka antre al jwenn ou. Men Brezil pa konsa. Brezil depi ou pran regwoupman, randevou pou regwoupman familyal ou, w ap travay, ou konnen sa w ap fè ebyen nan mwens ke 4 an ou kapab antre madanm ou, pitit ou, fanmi w Ayiti vin Brezil. Sa se vrèman senp. Ok mes amours, nou anpil k ap viv Brezil. Si nou anba videyo a nou kapab kite. E sak fè mes amours, mwen renmen Brezil. Mwen ka pa renmen tout sa yo fè nan Brezil paske menm jan Brezil son peyi gen lòt peyi ki pa konsa, Ayiti pa konsa. Men Brezil ofri anpil opòtinite pou Ayisyen viv ladan. Yo pa gade nou sou aparans. Sak fè yo ka vin gade nou sou aparans se nou menm Ayisyen ki koz yo vin gade nou sou aparans. Men depi w wè yon Ayisyen antre nan peyi Brezil, yo resevwa w alèz. Yo gade w tankou pitit tè pa yo a. Sa vle di, yo ba w valè menm jan, yo respekte w, lè w nan travay yo respekte w, yo pa fèmen pòt travay pou ou lè w vin mande travay, depi gen vag e yo pran w nan travay la pou w kapab travay. Depi w gen 18 an ou rive Brezil, pa gen chita san travay, se al travay. W ap mache chache travay jiskaske ou kapab jwenn travay pou w fè. Menm Brezil konnen, depi timoun nan gen 18 an li sipoze travay pou l kapab kòmanse ede tèt li e reponn avèk kèk bezwen li. Paske pi devan, se li menm ki pral pran responsabilite tèt li. Lè l kòmanse travay pi bonè a lè sa a li vrèman bon pou timoun sa a. Ayiti pa nou pa genyen l. Ayiti 18 an timoun nan difisil pou l travay, pou l al lekòl. Men Brezil, depi ou rive Brezil, ou jwenn chans pou ale lekòl, ou jwenn chans pou al travay an menm tan. Ou kapab al lekòl epi lè ou sot lekòl ou al travay. Ou kapab al travay, lè ou sot travay ou ale lekòl. Ayiti pa ban nou opòtinite sa a. Ayiti se sèlman ale lekòl. Pafwa ou pa gen chans pou menm travay, pafwa se ti biznis ou oblije fè pou kapab ede pwòp tèt ou. Gen anpil jèn medam ki kanpe lekòl paske se sèlman lekòl yo ale, yo pa ka kontinye lekòl yo, yo antre nan komès. Men Brezil depi w rive Brezil, w ap travay epi ou prale lekòl, bagay w ap mache alèz. Depi yon moun deside rete Brezil pou l viv, li kapab wè kòman sa ye pou li, li kapab wè kòman l ap viv paske si tout fwa anpil moun ap kite peyi a yo prale nan lòt peyi, ou wè gen anpil ki pa chwazi ale, yo chwazi rete nan peyi a se paske peyi a ofri, si peyi a pa t ofri, pa gen Ayisyen ki t ap rete nan peyi a. Nou konprann sa m di nou an byen? Gen anpil ki prale se pa paske peyi a pa ofri, men se paske salè yo ba yo a pa ka fin ede yo avèk bezwen an, yo ale pi lwen. Men moun ki rete a, li toujou rete nòmal, l ap travay, e l al lekòl, l ap fè tout aktivite l, ti kòb yo ba li a reponn avèk bezwen l. Ok mes amours, anpil moun ap pati kite Brezil se pa paske yo pa t ap travay, se paske yo vle kite peyi an. Sa vle di, katriyèm grann opòtinite ke Brezil ofri yon jèn, ou vini Brezil, w ap travay, ou prale lekòl. W ap travay, ou pa t ko fini lekòl, w ap kontinye lekòl ou pandan w ap travay. Aprè, Lè w fini lekòl, ou vle al aprann yon metye, ou vle al etidye, w ap travay epi ou kapab al etidye fasil. Sa vle di, Brezil pran ka tout moun ki antre nan peyi li an. Kèlkeswa nasyon ou ye, depi w rive Brezil, yo resevwa nou alèz. Mwen menm, pou mwen menm, mwen wè ke Brezil resevwa Ayisyen alèz, paske se pa tout peyi w ap jwenn chans sou 3 mwa w gen rezidans. Non, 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 se pa tout peyi w ap jwenn chans sa. Se pa tout peyi si w pa gen kat travay ou p ap travay non. Men Brezil, ou pa gen kat travay ou kapab travay. Ou p ap travay kanè siye, men w ap travay mete jou kanmenm. Sou 3 mwa ou rive Brezil, ou bezwen al Ayiti, w ap gen rezidans nan men w pou ale Ayiti. Mwen vrèman apresye sa mes amours. Sa vle di se 4 gwo opòtinite sa yo mwen pote pou nou. Depi w rive Brezil, w ap travay, ou konn kòman pou kapab konsève, sere, jere ti kòb yo ba ou a. Nan mwens ke 4 an, ou gen fanmi w Ayiti, pitit ou, madanm ou, mari w Ayiti, ou kapab antre yo fasil depi ou pran randevou ou. Si ou poko pran randevou, ou ka pa kapab. Men depi gen randevou, ou pran randevou a pou yo anbasad Brezil Ayiti, yo depoze pou viza, ebyen nan mwens ke 4 an, w ap jwenn opòtinite pou kapab antre fanmi sa. Kòman ou ka antre fanmi sa? Si ou pa gen kòb, w ap travay, ou pa gen anpil kòb pou ta antre yo, ou prale nan bank, ou prete kòb nan bank alèz, yo ap prete w kòb alèz. Depi w ap peye kòb lan, bon yo pa menm bezwen konnen si w ap peye kòb lan. Depi w ap travay, w ale nan yon bank, ou esplike dosye a, mwen gen fanmi mwen Ayiti, mwen bezwen antre, mwen gen konbyen tan mwen pa wè yo, m ap travay, èske nou kapab prete m yon ti kòb? Ou prale avèk yon moun ki pou siyen pou ou senpleman, epi yo ap prete w kòb pou w kapab antre fanmi w yo. Lè fanmi w vini, w ap travay, mari w ap travay, epi pitit ou ap travay, aprè yon 3 zan, 4 an, ou fin peye tout kòb nèt, epi ou rete nan peyi a, w ap viv alèz. Nou kapab konprann, gen anpil moun yo pa prete kòb ankò, se paske lè lòt Ayisyen prete kòb yo pa remèt, kounye a moun ki dèyè yo, difisil pou yo jwenn kòb prete. Men se pa tout, se pa tout bank ki pa fè sa. Yo toujou gen kòm rekonesan ke pou kapab prete w kòb e pou kapab antre fanmi w yo. Ok mes amours, se video sa mwen te pote pou nou jodi an. Si nou te renmen l, nou kapab kite yon like pou mwen, kòmante, pataje video an, bay yon zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè. Nou kapab rete branche mes amours. M ap retounen avèk yon dezyèm pati nan video sa pou nou trè byento. Ciao mes amours, à la prochaine!